ka kontan de sa, èske relasyon pa m ap mache a 100%? M pa ka vin la, m ap, kèlkeswa de moun ki nan relasyon, pa gen zen ladan l e de vòlè k ap viv. Nèg la pa okipe w paske l konnen ke ou sèlman, ou gon bagay l ap chèche kote w. Pa bliye ke pa paske w marye a yon nèg li p ap siveye anwo, siveye anba pou l pati. Gen fanm ki konn gen 30 an de maryaj ansanm avèk yon nèg, e fanm nan ki te marye, nèg la pa t janm marye. Nèg la pa t janm te la, nèg la konn gon vi an koulis. Nèg la gon bagay l ap prepare, nèg la gon kou dèyè. Gen moun ki konn fè 30 an de maryaj. Nèg la toujou gon kou pou yo. Yo gon bagay an rezèv. E m pa kab antanke yon fanm pou mwen ap kòmsi joyeuse, o mari Ketty ale, èske relasyon ladan l lan ap mache a 100%? Èske relasyon ye a, se yon relasyon kote lèt a myèl ap koule sèlman? Mwen menm ki vin kontan nan pa Ketty a e kòman pa m nan ye, li pa ekspoze sou Facebook, men kòman pa m nan ye? Pa gon moun ki nan relasyon k ap mache a 100%. Zafè w ou menm si w gen pa w lè w vin ouvri dyòl ou sou Facebook vin fè moun ranse avè w. First of all, depi se atis Facebook ou ye lavi w pa kab, ou toujou toumante. Ou toujou toumante. Ou lakay ou byen pwòp, w ap manje a mari w, vakabon an fè yon lav li monte sou do w. Pandan w ap manje konsa, nèg la gade w epi l desann tab la tou wi. E ou menm ou pral bay repons kanmenm. Nèg la te mèt te di w pa bay repons, w ap monte w ap bay repons kanmenm paske yo deja konn ki bwa w chofe. E sa fè m toujou di kèlkeswa moun k ap fèk rantre sou Facebook, pa rantre nan game sa. Mwen menm mwen regrèt. M se sèl moun k ap di bagay la jan m santi l la. M konn kriye. Maten an m kriye pou Facebook. Mwen regrèt. I don't like it anymore. You know why? Tout tip de moun ranse avè w. Li fè w pèdi entegralite w, li fè w pèdi diyite w. E de malpwòpte ap di de ou, w ap mande menm ou menm ou mande tèt ou èske se vre paske yo tèlman ap fè manti de ou menm. Du moman ke Kettia te ouvri, mari Kettia pale. Exact Denis, Denis Jean Louis kòman w ye? Du moman ke Kettia te fin ouvri studio l, atis lan te dwe l, Pierreline Emmanuel kòman w ye cheri? Atis lan dwe l, atis lan te pran desizyon avoka ansanm avèk li, nou te fon biznis a de ke l on vèl ou non, an nou di l an nou redi l ankò, nou pa janm wè kote Blondedy vin la l vin joure avèk oken moun, li vin joure avèk Kettia Dormant. Nou pa kab di l. Gen dwa rayi Blondedy, Blondedy gen kan l, li gen dwa voye dèyè w, se konsa Blondedy ye, l ap voye dèyè w. Paske li gen moun pou li, pou yo. So, hi cheri kòman w ye? Nou pa janm wè kote Blondedy vin kanpe l vin Kettia fè yon live epi Blondedy reponn de li menm. Si w ap joure ansanm avèk yon moun, ou di moun nan tout kalite mo ki te ka egziste, ou wè moun nan pa janm vin di w anyen, you have to shut up. Pa okipe moun Kettia k ap di w di l pou yo ka poste w, pou yo ka fè w fè views. Gon jan w fè views la, ou p ap janm parèt bèl. Gon tip de views moun gen yo l ap gade w, yo gade w antanke yon zenyèz. M konn rive yon kote yon moun di, oh men manzè Carole wi fi k ap bay zen an, epi m drese l imedyatman, m di al chita tande live mwen pou wè si se zen sèlman m fè. M gen dwa vin ba yon moun yon repons men m pa zenyèz. Mwen vin la, mwen vin klarifye des choses pour la communauté haïtienne. Ou ka pa renmen jan m klase l la, e fòk ou moun konn li tou pou w tande live mwen. Si w se yon moun ki inyoran, inyorant, ou pa konn li, ou pa ka konprann live mwen. Paske lè m pale avèk la, lè m pale de nan live mwen, m pale avèk nanm ou nan live mwen, kote w ye an pou soti la, pou soti la. M pa vin kòmsi pran pòz mwen pafèt, mwen pi bon pase w, mwen dis, mwen sa. My son is calling me right now. Ban m yon segond, one minute. Yes. Atis la, Blondedy pa janm vin la pou l di, oh, Kettia Dormant, m ap di Kettia. Pou l di m tèlman chèlbè. Pou l vin di Kettia Dormant, e this is what it is, this is pou yo vin fè klarifikasyon. Lè w gon biznis a de ansanm avèk yon moun, nou fon biznis an de, nou fon biznis la, li vin sou Facebook, men papye yo te fèt a nou de. Pa okipe moun ki rayi moun nan k ap vin voye w sou do pye moun nan. Never. L ap vin lèd pou ou tou. L ap vin trè lèd pou ou. Gen lòt moun ki p ap vle fè biznis ansanm avèk ou ankò. Tout moun konnen ke pa gon moun k ap fè biznis avèk atis sa pou biznis li an pase byen avèk li, paske Blondedy konn lajan pase dènye moun nan peyi a. Se sèl li menm ki vle milyonè, sèl li k pou rich, sèl li k pou posede dènye bagay. Depi w ap fè biznis avè l, fòk ou anba. Depi l wè w ap epole, l ap desann biznis lan. E an nou chita la byen, paske gen anpil bagay k ap vin toujou la nan kan sa a. Paske si Marisena te fè pati de kan vre, nou pa t ap trete l konsa. Nou pa t janm te bezwen Marisena menm yon jou. E se sa m vle Marisena konprann nan, pou l ka konprann ke li pa t janm te nan kan vre, yo t ap itilize l. Yo te pran w kòm yon pòt pawòl paske yo konnen, oh, Carole pale anpil wi, sèl Marisena k ka kanpe avèk li, n ap voye l nan bouda l. E m bezwen fèmen dyòl mwen paske Bondye ap travay pou mwen anpil. Paske mwen anpil, so far m kòmanse wè anpil ti bagay la e m ap wè toujou wi paske mwen inosan. Gen anpil bagay nou fè mwen inosan, nou fè manti sou mwen, nou di m a mari nou, nou di nou gen foto m, nou di nou gen voice mwen, nou di nou sesi, nou di nou bò lòt bò, epi bagay yo ap fèt pase la sou Facebook la. E pou sa m priye Bondye, m di Bondye m bezwen pou tout moun wè. Paske gen moun ki pran, gen moun ki pa pran. Èske w konprann mwen? So, m ap gade la ansanm avèk Marisena, monte, joure, poste pitit, bò isit, bò lòt bò, patati, patata, patapatap, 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 patapatap. A la fen de la joune, lè Lovamix fin imilye w byen imilye, Denise fin imilye w byen imilye, lòt chiwawa a panse ke l nan mitan moun yo tou chita l ap fè gwo gòj sou tab kay moun yo manje graten boule, epi atis lan parèt li mande w li di w men ti klan l lan Marisena e sa m vle w wè a. Li pwente dwèt li, li di w Lovamix yo pral on ka, on pa, Denise se manman l li ye, lòt chiwawa a konn abitye pote malèt pou li gratis krèm, e kisa l di de Marisena k met tèt li nan kla. Tann yo envite w avan w rantre tèt ou. Dabò m toujou di w konsa, moun ou ye a se moun ki pou ap mache dèyè w paske w ka li pou yo, w ka ekri pou yo. Pa panse ke w nan moman lonliness ou panse ke fòk ou mache dèyè moun pou yo ka wè w Marisena, nan. Ou pa lèd pase sa, ou gen dwa pa yon bèl fanm a felisite. Bwè ti ensure pou w kab rale ti bout figi w sot deyò. Al fè ti fasyal nan figi w, fè ti cheve w, al fè zong ou. Pase ti grès sou po w, anbeli tèt ou. Bwè vye soup ou lematen pou w kab remete tèt ou deyò, paske pa chita ap pede bwè kleren panse w nan baz. Paske gon jan w ye, yo pa menm sou envite w oken kote menm. Yo pa vle wè w, yo pa renmen w. E fò w ka konnen lè ke ou pa nan oken baz. Ou di yon bagay yè swa nan live, oh, ou pral sipòte Blondedy, ou pral sipòte Florence. Èske Florence mande w pou sipòte l? Èske Florence vle w sipòte l? Florence ka fè yon bagay ki bon menm jan avèk mwen, w parèt ou di good job kòm ou la sou Facebook la. Menm jan pou atis la tou l fè yon bagay ki bon kòm li good. Men sispann tounen pòt la pawòl pou yo paske yo pap janm renmen w. Aprann konnen lè yon moun pap janm renmen w. Ou te mèt te leve lemond, ou te bay Blondedy peyi a, ou te di l se pi gwo atis, Blondedy pap janm vle w nan mitan l paske w te fè l mal. Florence ou te konn ap pede rele lapolis, Blondedy yo te mete w devan, rele lapolis pou restoran l lan. Yo pa bezwen w. Kanpe dèyè CC ansanm avèk liv CC a, fè gwoup pa w. Si yo bezwen, y ap fè apèl de ou menm. M pa defann Marisena non, m ap pale an verite global. Pou sa Marisena fè m poste pitit mwen? Non. Konsa tou, pa gen moun ki merite lamò. Nou tout fè erè, nou fè peche. Si Bondye t ap gade sa nou fè, nou pa t ap sou tè a. Ou panse si Bondye t ap gade sa nou te fè, l t ap bay sèlman Pitit li Jezikri a pou l te peye pou nou? Non. M ka di yon verite, fò w kapab wè yon verite. Mwen m pa gen moun ki ap janm ka imilye m paske m pap janm al nan e m pap janm al nan mitan yo. Kote w ap janm wè m chita nan mitan Flo Nation? Ou t ap ri m pou y al gade figi m? Kote w t ap janm wè m chita nan mitan Blonde Dignité? Menm lè m t al Miami an prive, ou t ap Blonde ta di m pase nan studio l la, m pa prale. I'm not going. Mwen menm ta mete pye m devan pòt manbo Similòm, fò machin ta tiye m. Fò nou gen santiman tou. Gon kote w sot a yon moun ou pap kab tounen sou menm tab avè l. Pa Pa bliye ke Denise pap janm bliye w paske w te monte lè w te di boutèy li an pa bon. Ou t ap anmède l. Denise rete yon enmi pou ou pou le tan e pou letènite. That's it. Jodi an se pa Lova.